Se sa a sa k pwoblèm nan. Ou gen dwa wè m on live sou Facebook la, mwen menm fò m Yo Jeff! Cheri, ban m rele w aprè, ok? I'm call you back later. Yes. Sa k ap fèt la, bro? Oh. Blòdè. E kòman je w te pete menm? Zye a, li gentan trè bon wi menn. On mirak wi papa, m pa konn sa k fè sa non. Monchè, m sispèk ou menn. Monchè, ou konnen blòdè a blòdè. Pa fè bagay konsa monchè. Blòdè a blòdè. Monchè, ou byen renmen fanm nan monchè. M sispèk ou monchè. M renmen fanm nan. Ah. Pa di sa. Ou konn poukisa m bezwen w la? Ann pale bagay serye menn. M gon randevou avèk Jenny Queen aktyèlman la. Kounya la, m bezwen pou w ede m, ban m on bakòp pou m ka rezoud avèk manzè. Ou konn sa manzè fè menn? Li fè m pèdi 3 fanm serye. Lè fini, manzè fè kidnape telefòn mwen menn. M pa nan bagay konsa menm ansanm avèl. Baz, m pa rete tande menn. Pase m pa vle tande pale de Jenny Queen. Bagay sa yo m pa. Ou pa ka ale monchè. Bon m di w, bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay. Jeff, rete menm. Ou konn sa m ap fè pou ou? Gon bèl ti fanm Nouyòk patnè k toujou konn voye transfè pou mwen. Ou konn sa n ap fè? Manzè likid anpil! Manzè renmen bèl ti gason men li pa chich ditou. W ap pale likid la. Men gon pwoblèm. Pou pwoblèm mwen genyen baz. On sèl fanm pap bon mwen. Fòk ta gen 3 fanm ki likid la. Men pwoblèm entènèt, men telefòn mwen la l prèske kraze la. Lè fini rad pou n mete, fòk m ta jwenn 3 fanm ki likid la. Pa nan bagay konsa, 3 fanm pou m ba ou men nan 3 fanm mwen yo. M pa travay la. Ban m ale baz. Ok, ok, ok frè m. Dakò. Yes, yes. 3 fanm. 3 fanm. Enben ret kanpe la. Enben mache kouri monchè. Ban m di w frè m, w ap kenbe sa mwen pase li menm m bay manzè. Ou gen pou ba li l? Wi. Ou bon nèg ou ye wi. M kontan travay avè w baz. Men pou ou sèlman fanm sa m pa gen pou avè l menm. M ta wè l nan rèv m ap boule zòrye l. Linse, ou zanmi avèk Jenny Queen? Salò! M pa ka konprann bagay sa. M zanmi ak Jenny Queen menm wi. Jeffrey ou plito sal menteur. Ou gon pwoblèm ak sa? Gade figi w. Ou sanble lougawou. Tout nan nwit chita sou Facebook ap veye fanm New York. Visye. Mwen menm ki sanble lougawou a, bon se nou menm ki lougawou kap pèdi tout nwit sou Facebook. E ou menm Jeff, depi kilè ou te zanmi a Jeffrey? E manman akrena kanpe w. Monchè Jeffrey mèsi anpil tande ou fèm jwenn a fanm sa pase pou pawòl m te gen pou m te di l m potko gentan. Fò m ta wè tou depi sou non sou Facebook fò tèt mwen ta byen plase sou zepòl mwen pou m wè se sou fake ou ye pa gen anyen serye w ap regle. Di m al fè m envite zanmi di m ap marye w pou vin ban m rezidans on bann pale anpil. Depi lè w te rele Jenny Queen nan. Gen de bagay tou fò m konnen moun ap mete yo rele princess, prince sou Facebook an bann bagay. Kote wayòm yo a ye la? Nan mache kwabosal la? E ou menm gason visye, ou te panse m ta al baw rezidans vre, ba koul ou visye. Ok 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 m pa vle diskisyon la tande ok ou konn sa nou vin regle la wap banm telefòn mwen map baw lajan pou nou fini avèk sa dakò pou nou fini avèk dyòl sa nèt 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 silvouplè ok Jenny Queen m ka pale avèk ou yon minit silteplè. Sa w gen pou w di m? Jenny Queen ok ann fon ti pale sou kote. Cheri, ban m di w yon bagay. Bèl timoun tankou w byen anfòm tankou w. Ou pa ka kite moun ap jwe nou. Ou pa sispèk ou wè moun sa yon fim y ap monte la. Kòmsi w ap bat pou n mouri nan fim sa la. Yon fim k ap monte la. E nou k pou aktè, m aktè, w aktris wi cheri. Jenny Queen ou pa bezwen gade m move konsa. Mwen vle nou fè lapè pou n fini avèk duel sa. Dakò? M gen kòb nan men m, ou gen telefòn nan men w. Sorry. Nou prale, nou regle afè nou a, nou de, tan dil lan fèt a 4, lè l fèt a nou 2 a, ou fè l pi bon. Bon pot lajan. Ah cheri, nou tonton bebe. Ah cheri, w ap pot telefòn ou, mwen m ap pot lajan m bebe. Ah cheri, bon pote. Ah bebe, m ap envesti cheri. M ap envesti bebe. Ah ale cheri, gen afè. M pa ka ap sòt nou bebe. Une surprise pour toi. Petite fleur, c'est pour toi. Pran l non Jenny Queen, s'il te plaît, se pou ou m pote l wi. Voilà, le symbole de la paix. Pa gen pwoblèm non. Men w ap remèt mwen tout kòb mwen yo. Kòb ki enterese w, pa gen pwoblèm. Jeff! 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 Jenny Queen, men moun yo sove ansanm avèk ni kòb ni telefòn nan wi. Jeff!